Sa w fè la menn? Kisa? Apa w bwè tout soup la menn? Kèt mesye! Gadon grangou m gen nan vant mwen la mesye. Grangou dimanch se bagay ki pa jwe vre. Depi lè m te Ayiti m konn tande bagay sa. Grangou dimanch se grangou pi boule. Imajine w nan yon peyi ou pa gen fanmi. E sèl Ayiti sèlman wi. Ou te ka pase kay yon vye fanmi la, li ba w ti manje, ou pase bò bouch ou, tout bagay fini menn. La a patnè pa gen afè bagay kay vwazinaj la menm pase tout moun ap jere manje yo. Tout moun ap jere afè yo. Antouka m pral ba misye bri la. Misye pa janm pa gen manje lakay li non. Byen ke se yon nèg ki gen defo. Men, depi genyen, l ap ban mwen kanmenm. Antouka, m pral ba misye yon bri la paske m p ap kite grangou sa a fin avè m menm, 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 menm. Manje lakay li. M pral ba misye bri la paske m p ap kite grangou sa a fin avè m menm. Mwen menm. Kal, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm patnè m. Monchè, talè a m sou non w la patnè menn. Ou konnen jodi an dimanch, jodi an e dimanch li ye patnè. E m tèlman santi m pa gen anyen m ap fè la patnè, m chita bò lakay la. E m pa konn sou lòt bò a non men m ta ba w bri menn. Sa w di m la? Enben ok, m ap rive sou ou talè la menn. M ap rive sou ou frè pase ou konnen e ou patnè m ki nan vil la menn, donk e se ou pou m bay baz menn. M ap rive kote w. Enben ok frè. Yes, anfòm. Kèt mesye. Kounya vwazin nan pote ti soup la pou mwen. L ap rele m, l ap vin ban m tchèk, l ap vin tcheke m. Kounya wi menn. Vwazin nan pote ti soup joumou an pou mwen menn. M poko menm fin retire ti soup la nan sakit la non menn. Ki t ap vin rele m. Misye se yon nèg ki gen defo anpil wi menn. Pou jodi dimanch, ret lakay ou menn. Se yon nèg menn, misye toujou, misye depi w ba l yon manje, li siye men l nan papòt la. Men nèg visye konsa. Gentan ap tcheke m. Sa pou misye fè m menn? Kounya vwazin nan pote ti soup joumou an pou mwen wi. Misye son nèg papa, m konn sa m pral fè papa, ban m sere sa. Misye ap konnen se sa, ban m sere sa nan frijidè a. Si misye gen defo, di woy. Misye nèg ki gen defo papa, misye ka vin ouvè frijidè a mwen. Ban m al sere nan kizin nan pito. Kèt! Pa konnen. Baryè misye pa janm pa louvri. Pa janm pa louvri. Kiyès sa? Oh, Kal. Sa k gen la, Sa k ap fèt? Poze, poze. Sa k ap fèt? Aksyonè, poze frè. Chita, chita non, papa. Konnen. Sa k regle? Ou konnen ou sèl moun gen. Chita, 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 kay pou ou. Ou konnen ou sèl moun gen nan vil la, patnè. Depi maten. Sa k gen la, Depi maten, m lakay la, m pa fè anyen menm. Ou tcheke m. Avan m tcheke w, m rele w, patnè. Sa k gen, kòman ye? Poze, frè, poze, poze. Poze. Ou te, nou gen lontan nou pa kraze, wi. Nou gen lontan nou pa kraze, wi, frè. Non, pa. Paske ou konnen isi. Nèg ap met frechè. Non, ou konnen, nou pa ka mache sal paske. E sa l ye, papa? N ap jere frechè a. Nou pa lakay nou menm. Pa gen pwoblèm non, men chita kay pou ou, m ap vini. Sa vle di la, patnè. M ap vini. M ap tann ou. Baz. Ye. Ou konnen kay pou ou, patnè m. Sa k pase menm? Ki mirak ou tcheke m jodi a la, jodi dimanch sa la? Monchè, Sa k pase, granmoun? Se bon bagay m abitye fè non, frè. Sa k pase? Depi m tcheke w ou konnen. Monchè men yon grangou m gen la patnè. Ou grangou? Yon move grangou m gen la patnè. Nou monte menm chwal papa. Ou konnen nan peyi sa patnè, depi nèg la pa bon patnè w l pap kwè w. Sitou ba. Epi m pa gen anyen la non menn. Ou pa gen? Manman menn, grangou grangou la ki fè w tcheke m. Ou konnen se bon bagay. E sa m konnen w pa t ap tcheke m jodi a, jodi dimanch sa la. Lè bagay yo bèl m pa janm wè w. Non monchè, ou konnen. Sa vle di patnè m ou ye. Monchè, m pa, si w genyen, l ap yon bagay nan men m. Si w pa genyen, pa repwoche m. Ok frè, pase e patnè m ou ye. Poukisa m pa rele lòt nèg? E ou m rele patnè m. Lè m konn gen, m pa konn ba ou? Ou konn ban mwen. Ou konn ban mwen. Men ou pa ka di m si m genyen ba ou pa repwoche w. E sa k fè m tcheke w baz. Monchè m grangou anpil la patnè. M pa m te mèt se pen, te mèt se dlo, sik, whatever jan sa ye. Monchè baz, kòm se patnè m ou ye, m konnen grangou dimanch se pa grangou ki fasil ditou. E grangou k pi di. Grangou dimanch. Tout mond la. Donk, monchè, se yon vwazin m gen la ki jere m yon ti soup joumou. Men, m al montre w bagay. Soup joumou, jodi a pa premye janvye non. Yon ti soup joumou. Yon ti soup tou piti, men yon ti bòl tou piti, vwazin nan ban mwen. E pa premye janvye. Ou pa gen y ap fè w charite, epi w ap vin di premye janvye. Lè w fin manje l, fò w bwose bouch ou, paske w konnen soup joumou fè dan moun jòn. Ou konprann? Monchè, si w ap ban m bagay la, ban mwen. Pa manke m dega. Ti bòl tou piti menn, ou pa wè menn. Se yon ti soup joumou li ban mwen menn. Pa manke m dega menn. Si w ap ban m bagay la, ban mwen menn. E sa w ap fè baz? Sa w ap fè, e manje moso, kite moso pou mwen epi m ap vini. Sa vle di m mèt. M mèt vini, m mèt vini. Distrè m. Manje moso, kite moso pou mwen. Monchè, ou konnen m pa manje anpil. Yon ti bòl tou piti, pa di m ta ba w ladan l non menn. Kòm ou konnen se patnè m ou ye. Ban m chita la pito paske ou konnen. Chita. E envite m ye menn. Pa gen pwoblèm. Tande, m ap vini menn. Men telefòn. Ok, mèsi. Manje moso, kite moso pou mwen tande baz. Tande. Baz. Manje moso, kite moso pou mwen tande patnè m. Ok. Ok. Mezanmi. Men. Soup wi. Men sa fè. M pap jwe la menm. Misye visye twòp. Misye visye twòp. Ay wi. Jackson? Sa w fè la menn? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Apa w bwè tout soup la menn? Sa w te di m? Te kwè m di w menn kite pou mwen menn, pran moso kite moso pou mwen menn. Ah, monchè, kalm. Ou pa gen defo konsa monchè. Ah, monchè. Ou vin lakay mwen menn. E vwazin nan ki ban m yon ti soup menn, yon ti bòl tou piti menn. M di w sa 50 fwa menn. Men misye ap niche bòl la. Bòl la pa fè grate non menn. Ou gen defo twòp monchè. Sa vle di pou mwen jwenn Ou gen defo monchè. Bon. M di w pran moso kite moso pou mwen. Moso pou li menn, se te diri. Depi maten m pa manje non menn. Depi maten m pa manje non. Ah monchè, mete w deyò menn, sòti papa. Sòti menn. Bon ti manje. Ah sòti monchè. Sa pa rele patnè monchè. Sòti papa. Papa bon ti papa menn, m di w pran moso kite moso pou mwen menn. Ah soti papa, soti papa, ale papa, soti monchè. Se nève mwen menn. Se nève gad sa misye fè menn. Gad sa misye fè. Nonm yo yon nèg. Misye konn defo m, m konn defo misye tou. De raketè nou ye. Misye panse konn sou mwen. Si m pa sere bòl sa la, m te cho wi jodi dimanch sa la, m tap dòmi sou gwo vant mwen wi. M ap pran bòl la papa. Bienvenue, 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 bienvenue. Pral byen pase la granmoun. Misye manke fè m chire wi mesye. Misye manke fè m chire wi papa. Bondye fè m desere sa, m retire tout vyann yo, m pa la san vyann. M se dènye vyann ye. Zanmi m, ou pa pran pòz entèlijan w pase lè w entèlijan gon lòt moun ki pi entèlijan pase w. Sa w di m lan? Aprann sa dan lavi. On nèg ka toujou kite w fè yon kou sou li, men pa panse entèlijan w ye. Ou konprann, nèg la gen dwa kite sa ale, li ba w, li ba w yon ti lese ale, pa panse entèlijan w ye, gon nèg ki pi entèlijan pase w. Si m pa t sere sa la mwen menm, m ta al pase grangou dimanch sa la sou po vant mwen. Ay sa pyès. Oh my God.